Kèt mesye! Kot Black MC fè la? Kounya m ap pale avè l la, li fè m vin ret tann li la bon men m pa wè l. Kote, ki bò l dwe al la? Kèt. E l konn tanperaman m byen. Li konnen m pa gen tan pou sa. Kounya l rele m vin kote l la, menm vin kote l la m pa wè l. Kèt, mesye. Ayisyen twò pa respekte moun. Depi wè l fè 30 segond la m ap tou vire do m m ale m pap menm kanpe la ankò. Paske nasyon ayisyen sa e konsa l ye. E m di la kilè m ap rive la. Oh oh, kisa w fè m la? Ah manmi cheri. Non di m kisa w fè m la? Tann dat ou mete m kanpe la? Oh cheri, m konnen nan kote sa w ap kanpe cheri. Non ou konnen m di w se la m ap rete tann ou, tann dat m rete m ap ret tann ou la. Pinga w fè m sa ankò non. Sa cheri, sa gen menm. Sa gen menm manman. Amor, kòman w ye? Konnen cheri. Sa k ap fèt? Byen. Dat m rete m ap tann ou la, m anvi wè w. M te nan zòn nan la, men m konnen e pa dèyè w ap kanpe cheri. M la depi talè m kanpe m ap tann ou. Sa gen menm. Mwen la m anfòm e ou menm? Ou bèl wi. Kòman w ye? Mèsi. Ou menm tou. Mèsi. Mezanmi sa w gen yon bèl konsa. Ak kisa m bèl la? Kote sa ou menm? N ap fè efò. Se makòp sou mekòp. Oh pitit, ou konnen bagay yo. Mezanmi manman, sa k fèt menm? Kote w pral la? Apa nou la, n ap poze. Nou nan lari a. Anyen ankò wi. Bon, ou pa tande Djouly pitit? M pa janm tande manzè menm. Ou pa tande l? Non, m pa tande l non. Ban m ba lonbri non. Ban m ba lonbri, m gen minit. Alo? Oh, Djouly, sa k gen madanm? Oh, sa w gen vwa w bèl konsa pitit? Kote w ye la? Ap byen pase. Ah, tèt chaje. Enben nou sou wout lan la wi. Enhen. Di l n ap tann li. N ap tann ou. Pandan n ap fè yon ti mache, ou ka rankontre avè nou. Enben oke madanm, n ap tann ou. Panama wi cheri. Anben ou konnen m la pou ou. E vre? Mè wi. Cheri, mwen renmen w anpil wi bebe. Mwen menm tou bon ou konnen m renmen w mi amor. Ou kwè sa? Anpil. M pa kwè janm renmen w non renmen m konsa. Ah pa renmen w, si m pa t renmen w m t ap pran tout tan sa yo pou ou. E vre? Mè wi. Gade tan m pou ou. Mwen menm tou. Cheri, m pa ka fè yon jou ke m pa tande w cheri. E vre? Kenbe valiz la pou cheri. Kenbe valiz madanm ou, se madanm ou. Mwen menm tou cheri, mwen renmen w anpil. Sa fè lontan m ap panse avè w. Mwen menm tou, mwen menm tou mi amor. Mwen menm tou. Men cheri, jodi a la, kote plezi a ye la menm? Nou prale. Nou prale. Mwen m deja la wi. Bon se yon bagay konsa m ap chèche. E vre? E wi. Yeah, yeah, yeah. Dakò. Men cheri, men, sa k gen menm, ou gen bagay nan men w menm? Pase mwen menm, ou konnen bagay yo pa fin nòmal nan menm. E vre? Yeah. Sa k gen menm cheri, m ta renmen al fè yon ti plezi avè w non. Ou pral kèk kout. Men pa gen pwoblèm non cheri, nou pral pran plezi. E vre? Mè wi. Bon, ou konnen sa afè pa nou ye. Wi, cheri. Ann tou ale. Ah, e mwen pou kondi, mwen pou kondi cheri. E ou k ap kondi? Yeah, Pa gen pwoblèm non, m ap ba w kondi jodi a. Palan sa pitit, pale m de nèg la non, James. Ah, ki James sa pitit? Dat m te poze nèg sa atè. Manti, li pa sou anyen k serye. Sa yo. E plezi sèlman, vire tounen pou y ap voye foto, epi anyen serye pa. Sa w te konprann ou menm? Ou te panse se yon bagay serye? Mwen m pa ret sou yo cheri. E lè pou yo depanse a, yo p ap depanse. Men plezi! Talè cheri, m gon apèl. Vre? M resevwa l non. Alo. Alo cheri. Ah manmi cheri, pa fache, pa fache. Di m non cheri, pale avè m. Ah cheri, e pa fòt mwen, se kote yon moun m ale menn, kote yon blòdè m menn. Ah manmi cheri, ok, ok m di w sa deja cheri, m di w pa, ok, di m ki kote w ye m ap vin sou w kounya. Di m ki kote w ye. Ah cheri, ou mèt just di m, di m ki kote w ye. Ok cheri a, m ap vin sou ou kounya bebe. Ok cheri, ou mèt kanpe m ap vini. Ah cheri, m di w m ap vin kote w, pa fatige w cheri, m ap vini. M pa nan manti avè w, m ap vini. Kòman, MC, m pa konprann sa w fè m la. Cheri, oh. Se pa oh kisa w fè m la, ou mete m kanpe, m ap pale ansanm avèk ou, ou mete m kanpe, ou di m ou pral resevwa yon apèl, epi ou pati w al byen lwen w al resevwa apèl la. Pati byen lwen cheri, bon, bon, ou tou pre m nan m pati byen lwen cheri. Se pa m tou pre, paske sa w ap di a m pa ka tande l, w ap pale avèk moun nan m pa ka tande sa w ap di a. E se yon apèl ou di ou pral resevwa, epi ou kite m kanpe. Kisa w fè m konsa? Cheri a pa di m anyen pou sa n te pale a. Ou konnen kòman bagay yo ye, fòk nou bèl, fòk zong lan fèt, fòk tèt lan bèl, bagay sa yo, ou konnen. M pa sonje de kisa nou te pale non. Cheri, m te di w m bezwen fè cheve m, m bezwen fè zong mwen, m gon semèn depi m ap di w sa ou pa janm di m anyen. Kòman sa? Bon, Ou konnen tout bagay gen pou yo rezoud. Bon, men ou pa janm jere m nan anyen nan sa m di w. Men non, men cheri, lè m di w yon bagay tou, fò w jere m nan sa m di w. Mwen ou pa janm jere m nan sa m di w. Mwen konnen fòk mwen bèl. Sa ou konnen. Non, mwen m di w sa deja, cheri. Ay, ou menm ou pa jere m, mwen menm m ap jere w, men ou pa janm jere m nan anyen. Men chouchou. Cheri, m pa renmen tanperaman sa w gen an non. Èske ou konn ap toujou ap pale? Se pa w pa renmen tanperaman sa m genyen an. Si m la m ap pale ansanm avèk ou, yon moun rele w, m sipoze tande sa moun nan ap di w la. Oh. Wi, m sipoze tande l, paske se kounya m sot kenbe m ap pale avèk ou la. Non, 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 cheri, m p ap pran sa nan men w. Ou p ap pran sa nan men m, kisa w p ap pran nan men m? Mwen menm ki p ap pran nan men w, anvan w pa pran nan men m nan, mwen m gentan p ap pran nan men w avan. Nèg w ap fè m bagay konsa, pyeton yo ap vin fè stil sou mwen. Pa fè m kaka konsa tande, radòt grimas. Cheri, pa fè sa. Kokorat. A jwenn grapyay parèy ou a, ti chyen. Ou fè moun nan favè, ou vin kote li, l ap vin fè stil. A jwenn grapyay parèy ou a. W ap pale a malandren an, l ap vin fè stil. E pa pyeton ye? Shit, damn. Shit, man, sa manzè fè la, mesye? Manzè ap di m pyeton, man. Ap di m pyeton. Kite mele m a manzè, lè manzè al lave machin li an. Bon depi dat sa Djouly poko janm rive a depi wè sa nonm ni li ye wi. Ah sa w konnen konprann ou menm. Lap byen fèl. Madanm banm di w non m gon bagay ki nan tèt mwen depi avan yè kòm e zanmi nou ye m paka pa di w bagay sa. Sal ye la menm madanm? M gen ide m voye kò m yon lòt kote. Oh bon e sa kap mennen w ap pale ou menm? Pa gen kesyon rete nan peyi sa ankò non. Franchman ti sa w fè yo tou manje l. Sendomeng yo di w. Menm lè lakay pi mal men monchè bòy sa oh mwen m pa kache di w m pral yon lòt kote. Ebyen sa kap mennen wi madanm. Se tout moun kite peyi sa wi. Oh men Djouly. Oh apa li menm. Pwoblèm pap fini. Sak gen la medam mwen yo. Oh sak gen menm manman. Ah ou konnen cheri menm poze sa fè lontan wi. Ah bon ou konnen yon bagay konsa l ye wi sèm. Lepè menm. Oh pa fè sa cheri pa fè sa. Oh lepè yo gen bras ou kwè e bab. Bab yo e 1000 goud wi. E vre. Se pa vre Johnny. Ah bon ou konnen yon bagay konsa l ye chouchou. Non m pa chache chouchou. Afè pa m. M pa nan bagay lepè sa menm papa. Men si w wè sa e li k bon nan moman an wi. Ki tenten wap fèm la, ou avèm wap mache, wap gade lòt fanm, m pa konprann ou, e pa fanm mwen ye? Kilè nap sispann, nap aprann respekte fanm nou menm? Hein? Pa fèm bagay konsa, pa fèm bagay konsa, m avèw ou pa gen dwa ap gade lòt fanm, depi avan yè m diw zong mwen pou fèt, chevem gen pou fèt, wap gadem nan je ou pa janm dim anyen, wap mache avèm, wap gade lòt fanm, pa fèm bagay konsa, tou mache pran ti bagay ou lakay la pase nou tou kitem m pap ka avèw ankò, paske ou pa ka jere bil mwen, ou tande sam diw la byen? Nou twò pa bon. M pa ka avè w kareman pou w ap pran lòt fanm sou mwen. M kite w sèt fwa si m pa bezwen ankò souf granmoun. Bon baby, kòman w ye? Sa k gen menm baby? Ou konnen m anfòm. Anfòm. Ou bo jodi a wi. Epi bèl. Mèsi bokou cheri. Cheri, sa k gen? Ou konnen nou poze. Sèl ou menm ki te manke m cheri. Ni ou menm tou cheri, ou te manke m anpil tou. M konnen m te manke w, mi amor. Sa k gen menm? Ou konnen nou la poze. Cheri. Pa eskize m paske m fè w fè yon ti tan kanpe se vre men ou konnen m t ap pale a yon blòdè m men sa fè m ba w ti reta men. Ah m pa gen pwoblèm ansanm avè w paske m abitye avè w deja paske m konnen lè w di m pou m tann ou avèk midi se inè dezè. E pa vre cheri pa di sa, pa di sa cheri. Sèl jodi a bebe. Sèl jodi an? Wi. Imajine byen pou wè si e sèl jodi a. Sèl jodi a cheri, pa fè sa, pa fè sa. Cheri, ok. Konbyen fwa m fè sa? Ou tèlman fè sa, m pa ka kontwole konbyen fwa ou fè sa. Cheri, padone m a ou, ou konprann, sa pa fèt ankò bebe, sa pa fèt. Men pa plede. Non, m pa plede, m pa plede cheri. Cheri, m pa bon man, si wè lè m bò kote w menm, m santi m fyè menm, sa son. Tan nou mafya. Cheri, pa di sa man cheri, tan nou mafya. Cheri, ou son fi ke m renmen anpil menm, pa de kesyon de mafya, e renmen m tou ke m renmen w menm. Kòman? Ah cheri, okipe afè w cheri, oh, m ap pale a. Kòman medam yo rive sou mwen konsa fò m tande yo? Pale avè m cheri, e pa avè m w ap pale, nan ki medam ou te? Sa w fè la? E pa lakay nou non. Wi, wi, se Black MC, sa ki gen menm. Oh! Konsa menm w ap pale? Ban m poze w yon kesyon. Sa w ye l? Cheri. Nèg mwen! Nèg ou! Men e pa vre! E pa Black MC. Sa e pa fanm ak nonm k ap regle. Kòman? Cheri, vini, cheri. Cheri, e pa avè m w ap pale? Black MC nou menm n ap pale avè w. Li serye? Èske sa l di a sou mwen? Se 3 mwa fiyansay m gen ansanm avè l. Sa l ye? An sa vle di dat m ap pase mizè a la ansanm avèk manzè ou yo al fiyanse avè l epi mwen menm la? Cheri, ban m wè nou kwè de moun nan lari a, moun yo ap. Men nou menm sa fè nou konsa, hein? Oh cheri, e pa mwen k ap pale avè w, kite m pale ansanm avè w cheri. Eben di m non. Di m non madam, di m sa nou ka. Ou pa wè Black MC, avan yè la ki fiyanse 3 mwa l gen fiyanse a yon lòt fanm. Sa Black MC ye pou nou? Oh! Sa ye pou li tou menm. Mennaj mwen wi. Non, Black MC pa pou mwen. E mennaj ou? M pa konprann Black MC. E pa son visye w ye? Se mennaj ou? Wi. Oh! Se mennaj ou? Sa ye menm Black MC? Fè nou, e pou sa w bay tèt ou? Mwen menm m gen 3 mwa fiyanse, pa vre? Kisa? Ah medam nou pa pale. Ann ale medam, ann ale, ann ale kite vapè a. Vagabon. Woy, e konsa gason konn ye? M sezi mwen. Bon mezanmi medam, m sezi wi. Bon mwen m se tèt li m santi m ta kraze la wi.